Welcome everyone. On this channel, we learn Anglè ak kè kontan. In today's video, we will study the nuances between the words already, yet, still. Before we get started, please subscribe to the channel if you haven't done it yet. Thank you. Now, let's start. Jan nou di nan entwodiksyon an, nan videyo jounen jodi an, nou pral etidye 3 mo enpòtan anpil an anglè. Nou pral aprann kòman pou nou fè fraz ansanm avèk yo. 3 mo sa yo se already, yet, and still. An nou kòmanse avèk premye a ki se already. Kisa already vle di? Already siyifi deja, deja, yon bagay ki fèt deja, yon bagay ki pase. Ok, kòman ou di deja an anglè, yo di already. An nou gade kèk egzanp rapidman, nou kapab di, Have you already spoken with her? Èske ou pale avèk li deja? Have you already spoken with her? Èske ou pale avèk li deja? Yon lòt egzanp m kapab pran, m kapab di, At 5 years old, John already spoke four languages. Ok, lè l te gen sèlman 5 an, John te deja pale 4 lang. Ok, at 5 years old, John already spoke four languages. Ok, sa se premye mo nou te genyen pou jodi an ki se already. Kòman yo di deja an anglè, se already. Dezyèm mo n ap wè jounen jodi an se yet. Kisa yet vle di? Se yon mo ki gen anpil sibtilite ladan l, men an nou gade ka ki pli izyèl yo. Yet, li ka siyifi poko. Yon bagay ki poko fèt, yon evènman ki poko pase. Kijan m ap di poko an anglè, m ap di yet. An nou gade kèk egzanp pou nou konprann. Si mwen di, I have not spoken to her yet. I have not spoken to her yet. Kisa m di la? Mwen poko pale avè l. I have not spoken to her yet. Mwen poko pale avè l. Yon dezyèm fraz, m kapab di, I have not decided yet, but I am thinking over it. Mwen poko deside, men m ap panse ak sa. Mwen poko deside, mwen poko pran yon desizyon, men mwen ap panse a sa. Si m ap di mwen poko deside, kijan m ap di sa? M ap di, I haven't decided yet. Yet kapab genyen sans gentan oubyen deja, menm sans avèk already. Si nou ap itilize l nan kèk fraz entèwogatif, n ap wè ke li gen sans gentan, yon bagay ki deja fèt, ok? Nou kapab itilize, nou kapab entèchanje l avèk already. An nou gade kèlke fraz. Pa egzanp, si mwen di, Do you see it yet? Do you see it yet? Sa m ap di, mwen di, èske ou gentan wè l? Oubyen m kapab di, èske ou wè l deja? Se kòmsi m te di, Do you already see it? E sa k fè m di nan ka sa yo, yo entèchanjab. Yon lòt egzanp m kapab pran, m kapab di, Did Joe come back yet? Èske Joe tounen deja? Did he come back yet? M kapab di tou, Did he already come back? Ok, nan fraz entèwogativ, lè mwen itilize yet, li kapab siyifi gentan, deja, lè sa, li prèske ban mwen menm sans avèk already. Men, nan yon fraz afirmativ, nou wè li siyifi poko. For example, I do not speak English yet. Mwen poko pale anglè, men mwen ap avanse, ok? E n ap kontinye. Twazyèm mo nou genyen jounen jodi an se still. Kisa still vle di? Still siyifi toujou. Men nan sans yon bagay ki kòmanse nan yon pase pa two lwenten, men ki toujou ap kontinye nan prezan. Ok? Se yon bagay ki ta sipoze pase, men poutan ki genyen evolisyon li nan prezan lokitè la ap pale a. Mwen renmen vini avèk egzanp pou mwen kapab ilistre pwen n ap eksplike yo. Li ap pi fasil lè nou eksplike avèk egzanp. An nou gade, si m ap itilize yon fraz afirmativ, m kapab di, I still want to learn English. I still want to learn English. Mwen toujou vle pale anglè, ok? Dezi pou m pale anglè a, li toujou la. Donk, si n ap dekòtike fraz la, sa gen kèk tan, le passé, m te manifeste volonte pou m aprann anglè, men dezi sa l toujou la. Nou wè ke li toujou kontinye dans le présent. Anben, ki jan m ap di? M ap di, I still want to learn English. Poutan, si m ap itilize still nan yon fraz negatif, nou kapab wè li gen sans poko. Ok, an nou gade yon egzanp, m kapab di, I still haven't heard from the doctor. Mwen poko pran nouvèl doktè a. Ok, mwen poko pran nouvèl doktè a. I still haven't heard from the doctor. Donk, si nou gade ki gen ti nuans ki gen ant tournure afirmativ lan e negativ lan, lè m gen still nan yon fraz afirmativ, li siyifi toujou yon bagay ke m te manifeste enterè pou li dans le passé, men ki toujou la. Pa egzanp, m kapab di konsa, I still love cooking. M toujou renmen fè manje. Èske m ka mande, èske ou toujou yon fanatik Barcelone? M te konnen dans le passé ou te fanatik Barcelone, men m vle rasire m ke ou toujou fanatik Barcelone. M ap di, are you still, ok? Are you still a Barcelona fan? Because I knew you were a Barcelona fan, I want to make sure you are still one. Ok? Men poutan, si m genyen yon fraz negatif, ok? M ap genyen sans poko, ok? M poko janm vizite Ewòp. Ok, m poko, e kòmsi se yon bagay ki te sipoze fèt deja, ok? Se yon bagay ki te sipoze fèt deja, men ki poko fèt. Ok, lè sa m ap di, I still have not visited Europe. M te sipoze gentan vizite l, kontèks la. M te sipoze gentan vizite l, men pou yon rezon, m poko vizite l. M ap di, ok, have you visited Europe? Oh, no, I still have not visited Europe. M still poko janm vizite Ewòp. Gen yon nuans m vle fè resòti entre still and always. Always siyifi yon bagay ki toujou pase regilyèman, san entèripsyon. Se sa always vle di. Ok, tou lè de vle di toujou, men se pa menm sans. Sans lè m itilize always, se yon bagay ki pase regilyèman avèk menm frekans, san entèripsyon. Se sa ki always. Alò ke still, nou sot wè, pa egzanp, si m di, I always go to school on foot. I always go to school on foot. Mwen toujou al lekòl apye. Se toujou menm bagay la, regilyèman, san entèripsyon. Se sa mwen itilize always. Alò ke still, nou sot wè, se yon bagay, se yon evènman ki nan yon pase relativman pwòch, men ki kontinye nan le prezan. For example, I am still watching the movie. Mwen toujou ap gade fim nan. I am still watching the movie. Se yon film m te kòmanse gade e mwen toujou ap gade l. I am still watching the movie. I hope this makes sense for you. All right, so now we are going to compare a few sentences just to illustrate our point. Nou pral eseye konpare kèlke fraz pou nou kapab eseye ilistre egzakteman sa nou te vle eksplike w jounen jodi a. An nou gade fraz sa yo ansanm pou nou fè resòti diferans yo. Number one, si m di, Is your sister still at university? Is your sister still at university? Answer, yes. She's got one more year to go. She's got one more year to do. Ok, an nou gade sans fraz la. Is your sister still at university? Èske sè w la li toujou nan inivèsite? Sa fè m poze kesyon sa. Se paske m konnen li te nan inivèsite nan le pase. M vle rasire m ke li toujou nan inivèsite sa. M ap di, is your sister still at university? Ok? Anben, m ap reponn, yes. She's got one more year to do. Li toujou nan inivèsite a, li rete 1 an ankò pou li fè. La nou wè sans still. Dezyèm egzanp n ap gade. Is your sister at university yet? Is your sister at university yet? Èske sè w la gentan nan inivèsite? M pa t konnen l nan inivèsite. Etandone m gen lontan m pa pran nouvèl sè w la, m vle konnen èske konnya sè w la li nan inivèsite. M ap di, Is your sister at university yet? Ok? Repons, No, she is only 17. She will go next year. Li gen sèlman 17 an, se ane pwochèn li prale. Remake kijan m poze kesyon an, Is she at university yet? Èske li gentan nan inivèsite? Pa bliye, nou te wè talè a, lè nou itilize yet nan yon tournure entèwogativ, li gen sans gentan. Èske tèl evènman gentan pase? Twazyèm egzanp nou ap wè jounen jodi a, an nou gade kesyon an, Is your sister already at university? She is only 17. Ok. Èske sè w la gentan nan inivèsite? Li gen sèlman 17 an. Se kòmsi m sipri, m etone pou sè w la gentan nan inivèsite a 17 an. Is your sister already at university? Yes, she started this year. She is so clever, they let her enter a year early. Ok? Li antre ane sa, donk se akoz li tèlman entèlijan, yo kite li antre yon ane pli to. Nou sot wè an kontèks kòman nou kapab itilize still, yet, and already. Alright, this is the end of today's video. I thank you for watching till the end. If you found value, consider to subscribe to the channel and to share our content with your friends. It was Dove, Anglè ak kè kontan. See you soon for our next video.